Bertrand, laptop sa menm, trè bon, se yon gran bòs menm. M ta renmen ranje laptop sa mwen. Men ki bò menm? Non, ann ale nan bagay sa menm. Yon bagay sa. Wi menm. Se la tou menm, telefòn nan dichaj la wi menm. Fò ta rele ti gason m nan mwen vin te ka mete l nan chaj mwen. Ebyen, n ap rele PGG menm. Rele l la. Sou telefòn? Yeah. Non, w ap annik rele l, li pa gen telefòn nan men. PGG! Eti! Oh, y ap rele w men. Li gen la. PG, sa k gen la? Sa w konnen m gen la? Telefòn nan dichaj la, m ta renmen pou al mete l fè yon ti chaj mwen. Nèg ki gen nanm wi frè. M ap tann ou kounye a wi. Nenpòt sa k ta rive w nan wout la, m ap konnen. Ou mèt ale. Yeah. Yeah. Bertrand menm, pa dat m voye piti a la m poko janm wè l non menm. Piti w lan genlè envalid tou wi menn. E pa vre non menn, li pa konn pran tout tan sa deyò non menn, fò m al swiv li menm. Anben, An mete laptop la la, men m tounen n ap bay. Anben m ka al avè w menn. Ann al non frè. Ann al. Yon kaka, m ap pase misye pandan ap gade m nan je. Ou pa konn kiyès ki, oh gade yon kaka, pa fè m kaka sa. Ou genlè pa konn kiyès ki papa m? Kiyès ki papa w? Papa m yon polis li ye. Papa w polis li ye. Pa gen moun ankò. Ou pral ban m leson. Ki ranse mwen sa avè w la? Gwo zoklo nan kè. Ou pral ban m zoklo, anben ban m zoklo a non. Bondye fè m e papa m ap vini tou. Gade, gade nèg la m bay yon kòb pou l sekle yon jaden mwen. Gade sa l. Li pran yo, li sanble yo, epi tou l pran bannann mwen, l koupe ankò. Oh, tande kaka. Zanmanm, mwen kè kaka. Mwen kè kaka zanmanm. Ann chita n pale, ann chita n pale. Pandan m ap pase dèyè a, m jwenn yon piti. L ap fiske je l nan je m. Men m konn yon granmoun nan zòn nan. M pa konn fè timoun mal. Sèlman m wè pitit lan, m kenbe l. M ap ba l yon ti presyon tou piti. M kenbe l, m pase kèk tabòk nan tèt li. Li di m pa pase polis. Ki polis sa? Misye fè m nève. Li di pa pase polis. Lè m ale, m pran kèk kalòt nan tèt li. M vire je m wè towo a. Misye tou lèd, misye zam a la men. Misye, men m bezwen detwi misye nan zòn nan men. Anben pa gen pwoblèm. Ban m di w, ban m di w, talè. Chak nèg mwen yo, premye nèg mwen m te genyen an, misye tiye yo paske misye konn mwen ti kabrit moun ansanm. Kounye a m pa ka manyen kabrit moun, m pè pou misye pa tiye m. N ap detwi misye, m ka fè dil la. Anben sa w ap fè la, kounye a? N ap tiye misye. Hum? Ap touye l? Touye a pa bon. Anben, sa fè sa. N ap bat pou n pran. Ok. Ay, pa gen, wi. Anben, pa gen pwoblèm, n ap regle tout bagay. Se vin fè m mal, wi. Ou pa pran ti bannann sa? Hein? Ou pa pran? Oh, paske mwen, madanm mwen pa byen bay. Pale, pale, wi. Ok. Anben, pa gen pwoblèm. Ok. N ap regle tout bagay. Ok. Ey! Bon, ban m di w yon bagay. Ou pa fout ban m nan jaden mwen. Misye ban m nan jaden misye pase. Ou nan jaden, sa m ba w regle la? Ou pa fout ban m respekte moun. Pou mwen respekte moun. Lò te pa, m tande pa bon se polis, anben l ap vin pran m. L ap fout vin pran m. M pral wè papa m vle pou ou. M ap fè pou li. Li pè l? M pral di papa m sa pou ou. Li pè l? Yo Bertrand, sa w konnen k gen la? A pa ti gason an menm k ap ban m pwoblèm konsa a menm. Wi. Wi menm. Wi men. Ou pa menm ban m te fè jwenn a fanm nan non men. Papa. Oh. Wi. Leve m te jwenn avanyè a sou kon mouchwa sou mwen fè vant mwen ap fè mal. Kisa? Leve m te jwenn avanyè a sou kon mouchwa sou mwen fè vant mwen ap fè mal. Lepè ou te jwenn avanyè a sou kon mouchwa sou fè vant ou ap fè mal? Wi. Oh men kisa lepè sa ye? M pa konnen. Ah men ok, m pa gen pwoblèm non, m ap fè nou la, m ap rele chofè m nan pou chofè m nan ka al depoze m kay masolòy li te di la. Ki bò l ap fè w mal la? Bò goch? Vant mwen k ap fè m mal. Talè, Bertrand, ban m rele. Ou pa konn nimewo chofè a? 38 14. 38 14. 23. 23. 44. Rapid, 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 rapid. Alo? Chofè m, kote w ye la? Ah! Pitit manman m k ap vin la, l ap tòde la, l jwenn yon ti malfèktè l jwenn, malfèktè a menm, malfèktè a sou kon mouchwa sou li, li menm li tou ap gen vant fè mal. Anben ok, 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 m ap. Ok, ok, bòs la, men m ap vini kounya, m ap vin sou ou kounya. Enben ok. Pa dat m ap tann chofè a la non menm. Chofè a pa janm ka vini. Ti nèg la la l ap tòde. Balon an fè nou kò apre misye ka nan ogmante men. L ap tòde la men. E malfektè sal sa m tande nan zòn nan la tou. Yo, m ap rele l la m pa jwenn li non menm. Se Digicel m jwenn la wi menm. Digicel ap di moun m ap rele a, moun nan pa la wi menm. Men si l pa la menm, l ap deplase vin jwenn ou. Kite lakay li pou nou. Ah non. M ap tann ou la, gade, gade, gade ti pitit mwen an menm. Pwoblèm te gen, machin mwen te pran pann, sa k pase? Ah, monchè, men, gade, men sa w te ka fè, men bon m ba w chèz la, ou kòman, chofè a. Men chita non, wè sa w te ka fè mwen. Ok. Bon, tann mwen la, m a rele yon lòt moun la. Ok. Ou menm, monchè pran ou dezòd tou, men papa w pa konn ki aktivite w ap fè deyò a tou. Ou dezòd anpil wi. Ou pa gen dwa al nan jaden pou ap tire wòch epi tou pou ou manke kase tèt mwen. E ou kanpe pou ranse met dèyè l. Anvan papa w te rele w mwen m te gentan wè tout bagay. Wè sa, bagay m kwè ladann anpil. Sa w konnen m gen la menm? Se rele yo rele m la pou m al travay kounya la. Men m pa konn sa w te ka fè m non la. Men m ap kite w a bwa Bètran pou Bètran menm sa pou jere bagay sa pou mwen. Pa gen pwoblèm. Enben ok. Tout bagay ap regle. Yeah. Epi ti malfektè sa, n ap konn sa l peze. Ok. N ap met bal, n ap met maji. Ok. Legrand, sa w ap fè a pitit kòmandan an la menm? Tout bagay ap regle. Kon mwen depi yo rele m pou yon dosye, tout bagay ap regle. E tout ti malfektè, ti pye sal, epi tou mwen menm m konn tout sa yo kanpe pou dèyè m. Ou konnen e mwen k rele, e mwen k rele Anperè Legrand. Pou tèt sa yo ban m nan, m pa pot pantalon m pou bèl twal. Ok, ok, Legrand. Men sa w ka fè a la menm. Kounye la, e lakay mwen pou m ta ale la wi. Oh. Ebyen, w ap met misye sou machin nan? Wi, vant misye ap mòde anpil. Met misye sou machin nan mwen. Se, ay, frè, ti kostim mwen sou mwen la twò rèd non. Se, m ap bèle fè yo mal, m ap pach, pach. M ap bèle fè vant yo fè yo mal. Ti tèl, kèlkeswa te sa l te ye a, te mèt Jezi, li te Satan, m ap. Oh! Bon, m te bezwen w lontan. Non, m pa gen pou m bay lame avè w. Ou vini pou fè, ou vini pou fè dega. M pa vini pou fè dega. W ap kalboche bò djòl. M bezwen konnen kisa pitit mwen an gen avè w ki fè w ou soukre mouchwa sou li. Vini m poko, m ap pale a misye, misye disparèt. Ebyen, pa gen pwoblèm. M pral kot Legrand pou misye. Polis la kraze m. M disparèt nan men. Polis la wi. Rale zam sou mwen. Polis la bat kò l. Ok. Sa w pral fè pou polis la? Non, non, non. Talè, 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 talè. Polis la bat kò l anpil wi. Si l konn bat jenou an, l ap vin boule l. Kot gòg la? Ah, gad kaka, oh! Di n ap chache la balèn. Kote, kote, kote gògòt ti Jip ye? Ou pa wè l. Ou pa konn kote l ale? Èske ou pa konn kote l ale? E sa n ap fè a misye? Ann pran misye. N al a misye oubyen n ap kite misye n al nan jaden dèyè ti Jouk. Kòmandan Son, e sa, m pa kwè l senp non la. Nou pa pran misye non. Li pa senp. Nou pa pran misye. Kwè kiyès ki anfas li a tou? Nou konnen w, nou konnen w pisan. Nou konnen w pisan, Legrand. N ap kite misye. Èske w konn jaden misye yo byen? Legrand gentan wè tout bagay. M konn kote m ap vini. Enben oke. Sa n ap fè? Nou ale? Wi. Enben nou ale. N ap pran n ale. E lè ti malfektè w la vini, di l ke m te vin la. E m ap fè atansyon etòp depi l vini tou l ap gentan wè m te la. Rele dòdò, dòdò, ka dòdò m prale. Ou menm? Wi. E timoun ou ye wi. Sa w pase? Sa w pa ye? Sa w pa ye? Ou gen bagay pase? Ou tounen chat devan la, sa w pa ye? Manti. Oh, oh. Ou manje plis, ou manje plis timoun. Ou wè sa? Lè kòmandan vini, m ap di ou manje plis timoun. Anben, lè kòmandan an vini, m ap wè kiyès k ap gen plis pwen, plis pouvwa. Sa pase. Gad sa anvan w, e djòl ou genyen. Ti gason. Enben, sa pase. Enben, m a wè kiyès. M a wè kiyès. E, ti polis sa, ou di m li te kwaze avè w avan yè a. Kisa w te fè? Oh! Li rale pye kochon an? Ah! Oh! Lè mwen tranble, m t ap tranble m kaka sou li. M fè on ti Yamada. M vole. M ale. Bon, fò la? Oh, pa fò. Non, m ale m fout l on fay. L ap fout l on gentleman kon. Wi. Li koule l. Sa va m pa touye l. Pa touye l. Oh, men ok. Ebyen sa n ap fè la? Sa m ta pral goumen avè l. Eh, papa. Talè, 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 talè. Gon bagay ki pase nan badji a. M t ap touye l. Ou t ap tiye misye? Wi. Chay. Eh, anben, sa pase. Sa pa gen nan badji a. Nou pral nan badji a? Nou prale. Anben, anben. Anpere. Nou vre yo. Piti nou ye. Sa mwen, sa mwen. Manti monchè. Non. Non, nou kaka. Nou kaka. Nou kaka. Men, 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 gade, men, men. Men ni, men. Polis la, men. Polis la, gran, gran anperè a. Nou kaka. Men. Anperè sa elegan. Ou konn nèg, ou konn nèg, ou konn nan kaka moun. Ou ka menm tounen kwak. Men menm, men mwen m ap kouri. Ou ka menm tounen poul devan. Nèg sa yon gwo towo li ye wi gason. Ebyen sa n ap fè la? Ti nèg sa vin nan bagy nou an la. M ap vini, m pral kouri kote yon moun. Tande? Ale. Kot pitit kòmandan? Ki bò l ye la? Kòmandan nan badin. Tout bagay ap regle. Tout bagay ap mache. Oh, e gran. Pitit gason m. Sa k pase, sa k pase, lè m wè w la, m pa wè pitit gason m nan. Pitit gason m anba di m, tout bagay ap mache. Tout bagay ap mache? Wi. Pandan m ap vin la, kiyès ou konnen m kraze? Wi. Se malfektè sal la. Pandan m ap pale avè l, li disparèt nan men m. M ap travay la m wè tout bagay sa vre, men ti malfektè sa ba w pwoblèm anpil. Men, Legrand, kisa n ap fè avè l? Se kòn li w ap kase, di m, sa w vle fè avè l? Èske l pa atake m? Wè, jou l monte sou branch pa m lan, m p ap gen tan pou l atake w ankò. Ebyen Legrand, ou menm la, se ou menm, e si w panse pitit mwen an ap geri vre? Wi, apre Dye e mwen. M ta renmen w mete yon bagay sou pitit mwen an, lè l kwaze a ti malfektè sal sa yo, lè yo fè l yon bagay pou l pa gen anyen menm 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 menm. E pou sa m met pantalon twal. Ebyen ok, Legrand. Legrand, kounya la sa n ap fè pou nèg sa yo la? Konn rezilta nèg sa yo, paske nèg sa yo bay twòp pwoblèm nan kanton an, paske si popilasyon ta tande nèg sa yo detwi nan kanton an l ap pi bon. Kounya Bertrand nou menm sa n ap fè la? Men sa Legrand di an. N ap tou al nan mounda yo? Wi. Ebyen ok. Dòdò, dòdò, ka dòdò m prale. Rele dòdò, dòdò, ka dòdò m prale. Lafanmi la yo. Kòmandan, kòmandan, kòmandan. M te wè sa. Kòmandan, kòmandan. Talè. Anperè! Misye malfektè li ye, anperè. Anperè! Misye malfektè li ye. Misye malfektè li ye, e li fè pitit kòmandan an pa la toujou. E li fè pitit kòmandan an anba djou l ap pase mizè toujou. Se malfektè li ye, anperè. Sove m anperè. M ap pou ou. Lè m te travay, se pa li m te jwenn. M ap pou ou anperè. Anperè m ap pou ou. Kòmandan, kòmandan. Kòmandan. Sa n ap fè misye? Sa n ap fè misye? Pete tèt li? Stop. Talè. E ou l atake? Sa w di m fè l la fè l. Sa pran nou al nan bandi Ti jouk la avè l. Pral leve misye, fè l mache. Anpè, e san k ap koule nan vant mwen wi, anpè. On granmoun tankou m, san m pa bon non, anpè. M malfektè, m legliz, anpè, mwen m legliz. Li pran m, li fè m ap fè tenten sa, anpè. Legliz m te ye. Men sa k pase? Ok, anpè, sa k pase? Vwala, mesye. Ki boutèy sa fè sa rive? Anpè Legran? An te vin la? Wi. Misye vin nan ba gym? Wi. Epi tou l al dèm nan jaden m ankò? Wi. Anben sa Legran sa ye? Li di konsa, m te fon kaka l ta pral avè m. Legran wi? Wi. Legran sa gen pouvwa mesye. Sa m ta fè pou Legran sa la? Ou wè lòt anperè t avè m nan? Wi. L al fè diskisyon avè m nan jaden m nan. E vre? Wi, li di gen plis bagay sou li pase m. Kounye a lè Legran te vin nan jaden m nan wi. L al dèyè m. Li di o l ka tounen chat, li ka tounen sesi, li ka tounen sela. Li frape mouchwa l la sou lòt ti piti an. Wi. Ti piti an tonbe. Mwen m frape pa m nan sou Legran. M wè Legran pa, lè fòs m bay Legran plis. M frape mouchwa m ankò. Wi, m pa si m moute si m desann nan mitan m kite l. Yo pran la e zonbi li ki pral travay tè Mayòt la. E li konnen, e li, pou l kenbe menm wi. Li li gen plis pouvwa pase m. M oblije kite l. Yo pran. Kounye a la sa m pral fè pou li la. Epi Legran pral fè zonbi sa pase mizè wi. Epi l ap voye l nan ba gym nan. Kounye a m bezwen yon lòt zonbi pou m achte. Sa l vin fè la? W ap gentan konnen.